Car l'Éternel lui prend par la main. Pou Letènèl pran l nan men l, fòk li tonbe. E nan Apokalips 2, le vèsè 5, l ale pi lwen, li di, Souviens-toi d'où tu as été tombé et repens-toi. Sonje kote w te tonbe a e rekanpe ankò. Pou rekanpe, fòk ou te tonbe. Èske legliz la la avè m? Pa okipe moun ki di entèl tonbe, l pa bon. Non. Lè w tonbe paske w bon. Se paske w t ap pran anpil prekosyon pou w pa tonbe ki fè w tonbe. Legliz rive yon dimansyon, legliz mete twòp moun deyò nan fo sentete, nan fo sen. Nou toujou pran pòz se nou k pi bon. Gen erè entèl fè nou pap fè l. Men m ap di w yon bagay, entèl fè erè a, lè l te nan laj ou, ou te gentan fè menm erè a tou wi. Depi w mete moun nan kanpe dèyè mikwo a, li rale se si li pi moun ki pi bon pase tout moun. Men nan laj ou ki erè w te fè? Ou te fè menm erè avèk moun w ap kritike a. Moun w ap kritike a paske l nan de twa mennaj. Lè w te nan laj ou te gentan menm fè pitit. Pa kont, c'est un appel au rebondissement. Legliz bezwen bay moun ki tonbe valè. Paske moun pou moun pa echwe, fòk se valè n bay moun. Pou moun pa mouri mal, fòk se valè n bay moun. Car la vie est une lutte incessante de risques.